Olá, tudo bem com vocês? Ay, m konnen gen anpil moun k ap fache avè m. Men m ap kòmanse videyo a konsa. Deja m ap mande nou eskiz, mil eskiz, paske m pa poste videyo, sa fè yon syèk, ok? Bon, nou kapab wè kote m ye, se la ke m pase majorite tan m. M pa pral di tout tan m non, se la ke m pase majorite tan m. Paske se la ke mwen ap fè kou, se la ke mwen pase tout tan m. Bon, premye bagay, sa fè m pa poste videyo, sa fè prèske 5 mwa. Rezon an senp, se paske mwen manke tan. Paske pou fè videyo, fòk ou gen tan, li mande fòk ou anime, eksetera. E nan moman la, lekòl la pa ban m tan ditou. E mwen nan pwosesis kote ke mwen gen anpil aktivite ke mwen ap fè. Donk, pou sa, mwen yon ti jan neglije avèk chèn nan. Men, mwen resevwa anpil mesaj, gen anpil moun mande m sa k pase, yo pa tande m. Men mezanmi, mwen la. M pa pral di nou kilè m ap tounen, men m panse m ap fè yon jan, m ap fè le meilleur de mwen pou m kapab fè kèk videyo, pou m kapab plizoumwen anime nou e anime chèn nan, ok? Kòm nou kapab wè la, kote m ye a, se pou moun ki ap viv Chapecó, se nan Université Federal da Fronteira Sul ke mwen ye, ok? Donk, objektif videyo jodi a, se brèf, m ap pase rapid paske m pa t vle pase inapèsi, paske mwen pale de sijè sa anpil, ki se kòmsi sijè konsènan de, pou moun ki bezwen natiralize, pou kapab fè egzamen sa nou rele CEPREBRAS la. Donk, se poutèt sa ke mwen tou vle pwofite nan moman sa pou mwen, bon, ann di, se kòmsi yon ti pale l ap ye, paske videyo sa m pa pral edite, m pa fè anyen ladan l, m ap tou lage l konsa, ok? Menm si nou wè m mal parèt, mezanmi, n a padone m. Paske kote m ye a, se kenbe m kenbe telefòn nan, ok? Donk, e se CEPREBRAS, ok? M te deja pale de egzamen sa. M te deja fè yon videyo kote m te eksplike egzamen sa, kòman l ye, ki se yon egzamen ke m te fè an 2019. M panse ke gen anpil moun ki bezwen natiralize nan moman an. Donk, se moman opòten. Egzamen an, li ap fèt an oktòb, men enskripsyon ap kòmanse demen, si Dye ve. Demen. Si w ap gade videyo sa, jodi a 25 jiyè. Donk, sa vle di demen se 26 jiyè, ap gen enskripsyon ap kòmanse. Ok, enskripsyon nòmalman prale jiska kòmansman mwa out. Donk, pwofite. Kòman li ye? Nòmalman, se, yo gon nonb de vag yo ba ou aksè, avè chak inivèsite gon aksè a yon nonb de vag pou kapab fè enskripsyon. Egzamen an, m te deja pale de li, m pa pral pale de li nan videyo sa. E ide videyo sa, se jis m kapab eksplike nou ke CEPREBRAS sa rive, sa vle di pou moun ki t ap mande m yo, nou kapab pwofite moman sa pou nou kapab fè enskripsyon an e sitou prepare egzamen an. Gen anpil videyo sou entènèt ki pale de egzamen an, kòman li ye, e si nou vle tou, m ka toujou ba nou kèk kout men, e toujou nan fason pa m, pou m kapab plizoumwen ede nou avèk kesyon de preparasyon. Men esansyèl la, nou sipoze enskri dabò, enskri, e apati de enskripsyon an, m panse ke n ap gen anpil bagay ke nou kapab fè pou nou prepare egzamen sa, ok? Donk, ide videyo sa, se te sa. E mwen espere nou nan yon tan ki pa tèlman elwanye, m ap fè yon jan pou m kapab pote lòt videyo pou nou. E nou menm tou nou kapab ban m kèk ide si nou bezwen videyo, plizoumwen, swa de Brezil, swa de yon lòt bagay. Nou kapab toujou ban m yon mesaj anba kòmantè, m kapab ede nou. E m ap kite link pou nou kapab enskri an anba videyo sa, ok? Donk, um abraço e até mais. Tchau.